Bonjour ou bonsoir. My name is ankò Samy. Ok. N ap swiv avèk mwen an bon kreyòl leson sou Windows 7. Ok. Nou pase plizyè etap deja. Bon, ok. La nou prèske rive nan etap segondè. Ok. Nou pral gade kòman nou ka dezenstale yon pwogram sou Windows 7. Ok. Bon. Tankou refresh, lè w refresh machin nan konsa la, sa ka rive machin nan ap mache, ou wè machin nan yon ti jan lan, lan, ou met machin nan plis an sante, ou refresh. Ou wè m fè a la. Bon, n ap avanse. Ou ka al nan Start menu an. Ou klike sou sa. Otomatikman, sa afiche devan w. Kounye a w al nan Control Panel. Ou klike sou Control Panel. W ap tann li. Pasyante. Ok. Pasyante, pasyante. Control Panel nan ap load. Ok. Wè. Pwogram. Initial program. Ou klike sou Initial program paske ou pral dezenstale yon pwogram. Fè. La, nou rive nan pwen verite a. Pa egzanp, sa se tout pwogram mwen gen ki enstale sou machin mwen. Otomatikman, m klike sou youn la. N ap gade ansanm avèk mwen. Tankou la, men kle entènèt USB mwen. Si m ta fè yon klik dwa sou li, wè initial change. Otomatikman, m klike sou initial change lan. W ap gade a la, pwogram sa, l ap rive nan tout pwen pou l dezenstale. Sèlman m ap swiv tout sa l di m yo, tout next, tout ok, m ap swiv yo jistan m dezenstale pwogram mwen an. Kòm pwogram sa, mwen pa bezwen dezenstale l, mwen p ap dezenstale l. Men se pwen verite a nou te bezwen. Mwen konnen an bon kreyòl, tout Ayisyen entèlijan anpil. La, nou ka eseye rebalanse. Ok, mèsi. Bon, moun ki ta renmen konn fòmate yon jump kèlkonk. Pou fòmate jump lan. Premye sa w fè, ou met jump lan sou machin ou. Ok. Voye jump ou sou machin ou. N ap gade a la, se li ki Samuel, tout moun konnen sou non Samy an. Ok. Otomatikman ou foure jump ou. Konsa tou, li ka pa montre autoplay. Men daprè ti monte la, anba ekran la, wè USB a monte. Li fè w konnen ki ou foure yon USB. Li pa detèmine ni se yon jump, ni se yon external oubyen kèlkonk. Men autoplay la gentan moute. Ou wè jump la moute otomatikman. Men si m ap fòmate yon jump, m pa bezwen ouvri autoplay mwen. M ka jis fèmen sa. Pou m al nan, pou m antre anndan My Computer pwofesyonèlman, m ka peze star, m kite dwèt mwen sou star la, mize sou li, epi m peze E. Otomatikman, star E a, l ap ban m yon kòmand My Computer. My Computer m ouvri kounye a la. N ap tann li load, n ap pran ti pasyans. Pasyante, pasyante. Ok. Djòb mwen an te rele Sadrak. Sadrak a moute. Tankou la, w ap gade pou wè sa wè gen ti a, li rete demontre se sou li Windows lan ye. Windows machin nan. Ok. Ou wè make local disk C. Local disk D. D a l tou make backup. Ok, li a se backup machin nan, sa vle di ke si yon bagay enpòtan ou ka mete sou backup ou, nenpòt lè Windows lan ta kraze, ta enfekte pran viris li kraze, men backup sa, tout sa ki te sou li w ap toujou ka konsève yo. N ap pati. Tankou jump lan, pou n fòmate jump lan, se yon bagay ki trè fasil, ki anpil moun pa ka fè. Se jis mete kisè w sou jump ou, ou pwente sou li, ou fè yon klik dwa. Ou tann kòmand ou fè a. Tout sa w fè, se yon kòmand, tout sa w fè aswè a, se yon kòmand ou fè. Tann kòmand la ap mache, ok, ok, n ap jis tann li, epi apre sa, l ap afiche. Ok. Kòmand nou fè a ouvri. Li ban m yon pakèt, li ban m yon pakèt bagay la. Li di m si m ap open li. Open and view, ok, bon, yon pakèt literati. Men m gen se kon, m gentan konnen se fòmate m ap fòmate. Sa m ap chache. M chache fòma. Nenpòt sa m wè ki sanble a fòmate a, m ka pran men fòma. Ou wè, fòma, ok, ou gentan wè sa, se li ki pou ba w fòmate, okenn lòt sa yo p ap ka ba w anyen ankò ki gen rapò a fòmate. Klike sou fòma. Ok. A, an bon kreyòl, an bon lang peyi nou, sa se klè, n ap konnen. Ok. Tankou, n ap fè yon retou sou Windows XP. Pak 3, pak 2, Premium nan. Lè w fin fè yon fòma sou li, kik fòma li pa aktive. Kik fòma pa aktive, w ap jwenn li konsa. Ou fè kòmand la, ou jwenn kik fòma konsa. Se sèlman w ap fè start oubyen ou fè kik fòma pou ka pi rapid. Men kòm ou gentan konnen, menm blan ki fè machin nan gentan konnen ke kik fòma fè pèmèt ou fè yon travay ki pi rapid e ki ka bay menm travay avèk lè w fè start san ou pa fè kik fòma. Jis fè kik fòma. Apiye sou kik. Bon, m pran tout sa k sou li yo, m gen yo sou machin nan, m ka eseye fòmate pou nou wè. M fè start. Fè ok. Nòmalman, m ap tann job mwen an, li sipoze fòmate. Ok, job mwen gentan fòmate lontan. Sa m ap tann. Tann, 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 tann. Ok. La, job mwen gentan ranpli. Fòma konplè. An bon kreyòl. Tout moun ki fin gade leson sa ka konn kòman pou yo fòmate yon jump an bon kreyòl. Ok. La m ka fèmen tout kòmand mwen te fè yo. M ka fèmen a souri a. Konsa tou m ka ou ka wè souri a jis la m pa fè anyen a souri a tout ap fèmen. Sèlman m ka fè alt, se pa maji li ye non, se alt epi F4. Premye sa ki te ouvri a fèmen. Men m tou ret sou alt la, epi m peze F4 ankò. Dezyèm paj la fèmen. Se yon bagay ki senp. Pou kontwole anndan machin nan, anndan machin nan, an bon kreyòl. Ou ka jis ale nan Start. Ankò. Lè m di w anndan machin nan, sètadi ke di nou anndan sèvo machin nan, pwosesè, memwa RAM, ok? Ekri DXDiag. D, X, epi diag. An bon kreyòl la, se konsa l ekri, epi w ap wè l devan w lan. DXDiag, epi w jis prese Enter. L ap pran yon ti tan, apre sa l ap ba w tout kapasite machin ou an bon. Granmoun, ke oubyen nenpòt sa l ta di w, ou ka jis fè ok. Si l ap ba w no, yes, w ap pran yes la. N ap gade pou n wè si èske sa ap mande nou yon bagay oubyen èske l ap tou ale otomatikman. Jis machin nan ap pran yon ti tan, kòmand nou an ap rive jwenn nou kanmenm. Ok? Pasyante, pasyante. Pasyante. Kòmand la ap vini kanmenm wi. Ok, DXDiag mwen gentan voye m anlè. La ban m kapasite machin nan an granmoun. Li fè m konnen tout sa k sou machin mwen. Tankou, lè m ap gade la, pati sa. Ki ka difisil pou enpe moun. Sa vle di ke lè w wè l make 2048 megabyte la, se 2 jiga ram li ye. Paske 1024 megabyte est égal à 1 giga, enben 2048 egal à 2 jiga ram. Memori m se 2 jiga ram li ye. Sa vle di ke tout enfòmasyon sa yo ba ou konsa, nenpòt sa w bezwen machin nan, w ap wè tout bagay nèt nan machin nan. Ok. Ebyen, mèsi pou konpreyansyon n.